Bonjou, bonswa, Dolly Bazil vin lakay nou avèk yon nouvo videyo. Mwen vin avèk yon nouvo videyo. Pran ti chèz ou, pran ti popcorn ou. Gen zen, gen zen, gen zen. Mwen konnen ke w ap chèche patou pou jwenn ti videyo sa. Donk mwen wè m pa ka rete endiferan, fò m pote l ba nou. Ok guys, fò m pote l ba nou. Ann eseye gade e tande kèk bagay k ap pase nan mond sinema. Nan mond sinema sa, ou menm ki ta renmen aktris, avan ke ou eseye, gade otou de ou menm. Si w pa gen Jezi nan lavi w, ou mete paske bagay mond lan pyeje. Le monde est piégé. Ok guys, so ann tande medam yo k ap pale, k ap fè plan yonn pou lòt, pou yo detwi yonn lòt. Ann tande mes amours. Motive, dès ce soir n ap motive, foto mari Christie ap pibliye, foto Christie ap pibliye pou Christie ka monte. Christie pa ka pa pale, Christie te twò cho nan zen, se Christie ki fè Fedna plis sou zen. Fabi, e, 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 kòman, Gaël la son moun ki mouri deja, se antere l poko antere, moun sa yo pa leve lè mò, ou tann premye novanm. Paske se poko fèt zonbi, se poko fèt lèmò. Nou mete, nou kite Gaël repoze an pè. E Christie, Christie, Christie poko ka mouri, Christie sipoze viv. Wi. Christie, Christie fòl viv poul wè les œuvres de l'Eternel. Fòk Christie viv. Christie poko ka mouri sou rezo a. Poul wè sak rele rezo sosyo. On sèl bagay m fè m pa menase l. M pa menase l, m pa di men sa m ap fè w si w met sou poste pitit mwen. E m pa lonmen non pèsòn moun lè sa. Wè mwen menm, m te prè. M pa t bezwen konnen si se te Fedna, si se te sesi, si se te sela. E sa fè m toujou di yon moun sa. M pa bezwen pyès fanatik vin ap monte defann mwen. Pou ap di moun mo ki deplase. Ou konn poukisa? Lè w enève moun nan w di moun nan twòp mo ki deplase, l ap vin pran avè m. Se mwen k ap peye sa w ap di l yo. Sa vle di, sa fè m pa bezwen pyès fanatik monte di moun mo ki twò depase pou mwen. Ou konprann? Sa vle di, se menm jan tou moun nan depase limit li. Moun nan depase limit li, m pa t ap bezwen konnen. Kòm li depase limit li pou Fedna, se yon lanmou alekstrèm li gen, m t ap fè l fè antèman l tou. Devan pitit mwen, m pa jwe. M pa poste pitit mwen fasil paske m pa gen machandiz. Gras a Dye m ka peye lekòl pou pitit mwen, m ka bay pitit mwen manje, m pap mande pou li. Sa vle di si Fedna ap mande pou pa l yo, l ap mache poste yo, mwen m pa poste pa m nan. M te ba l 2. Queen, se dènye sa k tiye m nèt. E lè m di fè bagay pou l gen rezon l voye foto pitit mwen pou mwen lè l fin sal non bouzen sa tout sa li di pitit mwen an son bouzen. M di kyèt! M santi m ta desann Bèlvil sou plas. Tèlman m nève jou sa. M santi m ta desann Bèlvil sou plas. Hein, ban m di nou yon bagay ki senp. Imajine w Fedna di konsa gon moun ki te ekri l an prive, ki voye foto timoun yo epi Fedna pibliye l pou l fè lepèp wè ke l te pibliye foto timoun yo. Men mwen men yo te vin ekri m an prive tou. Si m te yon fanm sòt tankou Fedna ki t ap mande, ki te visye menm jan a Fedna, m ta pibliye foto pa m nan tou pou m fè lepèp wè yo vin joure m pou pitit mwen. M pa di l anyen. M pa di l anyen, m di konsa m ap tann li. E paske ou konn sa fè Fedna ap sal non timoun yo konsa, e paske tout nenpòt, pi fò lekòl kounya se visye yo ye. Si Fedna te wè l t ap kòmanse pa ka jwenn lekòl pou met timoun yo, l t ap sispann. Gaby, ou pa tande vòs mwen. E sa m ap di depi m maten sou gwoup la la wi. Fon paj sou non Fedna, vrè fan, fan Fedna. Epi e ceci écrit à la manière de Fedna. Depi m maten se sa m ap di sèlman sou gwoup la la. Fòse Christie pale, nou pral fè Christie pale pa la fòs. Nou fè paj la à la manière de Fedna. Epi nou poste pitit Christie an sou li. Nou poste mari Christie an sou li. Christie konnen Fedna abitye fè sa. Mwen vle wè pou nou pa jwenn jistis non a Fedna. M pral voye screenshot Fedna montre nou kote Fedna te sòti pou l te pibliye pitit mwen an. Ayayay mwen. M tèlman enève lè m wè bagay la. M tèlman enève lè m rele moun tout mwen m ap di yo met tèt ou nan sa. Yo di konsa paske moun yo pa ta sipoze ap ranse a pitit ou la. W al fouye pye w kote w pa t sipoze rantre l. M di ok. M rele Esther, Esther di m rele Ricardo. M rele Ricardo tousuit. M di w sa Weston. M di wè si w renmen pitit ou an. Di manman chen w lan. Atansyon avèk pitit mwen, mwen ap menase m. M voye screen yo bay Ricardo. Devan Bondye, devan fas Letènèl. Moun nan pa ekri m ankò. Kiyès li te ye si e pa t Fedna? Paske mwen m te gentan prè pou m te mawon pou li jou sa. M te gentan prè pou m te mawon pou li, m pa t ap bezwen konnen si l ap chèche Ritz, l ap sot chèche Ritz lekòl, m t ap fout tou de sou do. M pa t ap bezwen konnen si l Anissa, m t ap fout tou de sou do. M pa t ap bezwen konn ak kiyès li ye devan pitit mwen an, m se djab.